bonjou, bonswa. Tout depan de kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Nadège. Ou menm ki fenk ap gade videyo sou chèn sa, mwen swete w byenvini sou chèn Konesans Dijital an Kreyòl. Jodi a m pote yon videyo pou nou, mwen jije ki enpòtan, ki se kòman pou pwoteje tèt ou kont krim an liy. Bon, yon moun ka mande, pa kòman sa, krim an liy? Wi. De nos jours, avèk evolisyon teknoloji an, prensipalman entènèt, si nou pase nan yon kay, menm si yon kay, bon, pou egzanp, yon kay ki gen omwen 3, 4 moun, menm si tou lè 4 pa ta gen, omwen ap gen yon telefòn ki konekte avèk entènèt, oubyen yon òdinatè, yon bagay kèlkonk. Prensipalman, yon telefòn de nos jours, nou kapab di, li kapab pran e li kapab gade yon pakèt enfòmasyon enpòtan. Pa egzanp, menm kont bankè w, li kapab sou telefòn ou. Donk, de ce fait, li nesesè e li enpòtan pou nou konn kijan pou nou pwoteje tèt nou, pou nou pwoteje aparèy ke nou ap itilize yo, òdinatè nou ak telefòn nou. Jan de krim sa yo, yo rele krim sibè, yo rele sibèkriminalite. Ok? Donk, kisa sibèkriminalite a ye? Sibèkriminalite se tout aktivite ilegal ki fèt avèk èd teknoloji. E moun ki patisipe nan jan de krim sa yo, yo rele yo sibèkriminèl. Moun sa yo se yon seri de ekspè ki konnen kòman pou yo kraze modpas, kòman pou yo kapab atake yon sistèm kèlkonk. Kisa sibèkriminèl yo fè? Sibèkriminèl yo, yo devlope malware. Malware a, li se yon lojisyèl malveyan pou yo atake òdinatè oubyen telefòn oubyen tout lòt aparèy ki kapab konekte avèk entènèt. Donk, pami malware yo, oubyen lojisyèl malveyan yo, genyen yon pakèt kategori. Si nou wè kèk egzanp de krim ke yo kapab itilize avèk yo, gen malware, gen viris, gen cheval de Troie, gen worms, ransomware, ak anpil lòt. Gen krim ki se falsifikasyon idantite, gon lòt tip de krim ankò ki rele enjeni sosyal, phishing, sniffing, keylogging, pharming, ak anpil lòt. E si toutfwa ke nou ta renmen gen plis enfòmasyon de jan de krim sa yo oubyen ki tip de krim yo itilize, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou kapab fè yon koudèy plis de ki tip de krim ki egziste deyò a, ki jan de atak ke sibèkriminèl yo menm yo itilize pou yo kapab vòlè enfòmasyon, pou yo kapab menm vòlè lajan, tou depan. Si w gen kont bankè w sou telefòn ou, si toutfwa telefòn ou ta pèdi, si l pa t gen yon modpas ladan l, yo kapab, menm si l te gen, yo kapab kraze modpas sa avèk teknik ke yo genyen pou yo kapab vòlè yon pakèt enfòmasyon. Donk, nan tout jan de bagay sa yo ke mwen sot site la yo, enjeni sosyal la, m ap bay yon egzanp. Kisa enjeni sosyal? Enjeni sosyal la, m pa konnen si nou konn wè pafwa ou resevwa yon mesaj. Yo itilize de teknik, de taktik. Pa egzanp, ou rekonèt entèl, entèl rekonèt ou. Ok? E entèl voye di, ah, tèl antrepriz, l ap bay tèl prim. Donk, pou jwenn prim sa a, ou bezwen anrejistre tèl enfòmasyon epi pou pataje l avèk 5, 10, 15, 20 moun. Ok, ou ale vre, ou antre enfòmasyon enpòtan ou. Ou antre non w, dat ou fèt, ok? Donk, lè w fin antre l, ou voye, ou fin transmèt li bay kantite moun yo di a. Donk, pafwa yo di w, ah, telefòn ou an li enfekte, enstale tèl antivirus. Se pa vre. Se manti. De sa sèlman gentan sifi pou yo gen yon seri de enfòmasyon sou ou, pou yo kapab atake enfòmasyon pèsonèl ou nan fiti. Donk se sa k fè li trè enpòtan pou nou vrèman atantif lè nou konekte sou rezo sosyo yo, konprann, lè n ap fè de tranzaksyon, tou sa bankè, e pou nou kapab pwoteje tèt nou de yon seri de krim ki ap fèt dèyè entènèt la. Dèyè entènèt la, se moun ki ladan l. Donk se sa m vle fè nou konnen, se moun ki ladan l e se moun ki ap fè zak sa yo. Se jan de pwofesyonèl an enfòmatik ki gen anpil konesans, men yo itilize konesans sa a pou yo fè sa ki mal. Donk, kijan nou kapab pwoteje tèt nou? Donk, nou dwe toujou itilize modpas. Yon modpas ki fò. E pi ba, m ap esplike nou kisa yon modpas, kòman yon modpas fò, ki, kòman m ta ka di sa, ki modèl yon modpas pou li fò, ki akseptab. Ok? Apre sa, antiviris. Antiviris, sa vle di li kont viris. Si n ap gade nan anlè a, sa bandi yo, bandi an liy yo itilize viris. Donk, ou dwe gen yon antiviris ki toujou ajou, ki toujou aktyalize pou pwoteje aparèy ke w gen an, swa yon òdinatè, swa yon telefòn. Li bon tou pou nou fè bakòp enfòmasyon pèsonèl nou yo souvan. Pafwa, gen de enfòmasyon ki vrèman enpòtan, donk si w pèdi l, li kapab jere yon enpak. Oubyen yon foto kèlkonk, yon foto an fanmi kèlkonk, li bon pou n fè bakòp. Donk, m pa konnen nan pwochen videyo m ap gen pou m poste yo, m a vini avèk kèk zouti pou nou kapab fè bakòp enfòmasyon enpòtan ke nou genyen. Apre sa, nou dwe kontwole jan ke nou ap pataje enfòmasyon pèsonèl nou yo. Donk, pa egzanp, modpas kont bankè nou. Pa pataje l avèk nenpòt moun. Si se pa yon moun konfyans, pa pataje l, sitou sou aplikasyon mesaj enstantane, WhatsApp oubyen Messenger. Donk, toujou kontwole kòman ke nou ap pataje enfòmasyon yo. Donk, sa yo, yo kapab ede nou pou nou pwoteje tèt nou de yon seri de krim. Donk, egzanp yon modpas ki fò. Yon modpas ki fò, li dwe genyen omwen 8 karaktè. Ok? Yon modpas fò dwe genyen pi piti 8 karaktè. Li ka gen plis, men pou pi piti, li dwe genyen 8 karaktè. E li dwe genyen omwen yon lèt majiskil anndan 8 karaktè sa ki pi piti a. Li dwe genyen tou yon lèt mijiskil omwen. Li dwe genyen omwen yon chif, yon nimewo kèlkonk. E tou li dwe genyen yon karaktè espesyal. Yon karaktè espesyal se ti senbòl nou wè yo. Li kapab yon dyèz, li kapab yon pousantaj, e komèsyal, etsetera. Se jis pou nou kapab konplike yon modpas, si toutfwa ke yon sibèkriminèl ta vle atake nou atravè de modpas, pou li kapab jwenn difikilte pou li rive jwenn modpas. E gen yon sit tou ki kapab ede nou konnen kijan modpas ke nou genyen an, li, kòman m ta kapab di sa, li sekirize, li fò oubyen l bon. Sit la rele How Secure Is My Password? M pral montre nou, m pral fè yon koudèy sou sit lan pou nou kapab wè. Sou sit sa a, nou kapab verifye kòman modpas nou li bon. Pa egzanp, ou chwazi yon modpas kèlkonk, ok? Ou jis, ou chwazi yon modpas kèlkonk. M ap chwazi yon modpas ki gen pi piti 8 karaktè, ok? L ap gen omwen yon lèt majiskil, omwen yon nimewo, omwen yon lèt miniskil e omwen yon karaktè espesyal pou nou wè dire de vi modpas sa lè nou mete nan nòm de baz lan, kòman li difisil pou yon sibèkriminèl rive jwenn modpas sa. M ap eseye. Pa egzanp, mwen eseye rantre nan non m, nou ap wè li gen omwen 8 karaktè, oubyen li ka plis, ok, li ka gen plis, li ka plis. Donk, n ap gade 34 001. Nou imajine? Donk, se sa k fè li bon. Pa egzanp, si m ta mete yon modpas 1, 2, 3. 24 nanosegond. Nanosegond se yon bagay zzz, rapidman yo kapab dekouvri senyal sa. Men si nou itilize nòm bazik lan, donk nou kapab wè ke nou gen yon senyal ki dirab. Ok, l ap pran pil tan pou sibèkriminèl yo ta rive dekouvri ki jan de modpas ke nou ap itilize. Donk, gen de bagay tou pou nou evite lè nou ap chwazi yon modpas. Evite yon modpas ki fasil. Pa egzanp, non w, se yon modpas ki fasil. Non yon fanmi ki pwòch, se yon modpas ki fasil. Dat ou fèt, se yon modpas ki fasil osi. Oubyen dat yon fanmi w fèt, se yon bagay ki fasil. 1, 2, 3, 4, se modpas ki vrèman fasil. Zanmi m yo, frè m, sè mwen yo, de nos jours, jan mwen te di l nan kòmansman videyo a, mond lan li evolye anpil, kriminèl yo, yo gen anpil zouti nan men yo pou yo kapab fè sa ki mal atravè entènèt, ok, yo itilize l pou fè anpil bagay ki mal. Donk, li bon, li nesesè, li enpòtan pou nou pran tout mezi nesesè pou nou kapab pwoteje tèt nou kont atak sa yo. Donk, si nou swiv ti konsèy sa yo, mwen kwè ke nou gen yon ide de baz ki jan nou kapab pwoteje tèt nou kont kriminèl sa yo ki la pou pran enfò, yo pran enfòmasyon, yo ka pibliye enfòmasyon, ou konprann sa m di w, enfòmasyon enpòtan ou pa t vle moun konnen, yo ka pibliye l, yo ka fè yon pakèt bagay avèk enfòmasyon. Li bon pou nou swiv ti konsèy sa yo, pou nou kapab toujou sekirize tèt nou. Se te zanmi w, sè w ki te avèk nou. N ap wè ankò nan pwochèn videyo. Si nou te renmen videyo a, ba l yon like e pataje l. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab apiye travay sa. Bye bye, Bondye renmen nou tout.